Sa k ap fèt guys kòman nou ye? Mwen m se yon nèg ki gade anpil videyo. Mwen se yon nèg depi m ouvri telefòn mwen, mwen pase sou Facebook, mwen pase sou TikTok. Menm si m p ap rete. E tou, e pa tout bagay ki fè m ri. Se sa k fè anpil fwa m gen di mal pou m eseye fè moun ri. Paske mwen menm m pa ri pou nenpòt bagay. Tankou lè w gade yon videyo konsa, yon imaj konsa, ou wè yon jèn gason fè yon bagay konsa, li di w, manman l, papa l ap taye manman l depi dè tan, li pa janm di anyen, li menm li ta taye grann, li taye manman papa l yon sèl fwa, ki di se grann li, èske l peche pou sa, y ap lapide l. Tout moun konnen se yon blag. Men li pa bon pou moral kolektiv la. Li pa bon pou petèt moun oubyen yon ti jèn ki petèt ka nan 10, 12 an ki ka poko konprann lavi ta eseye ouvri TikTok pou l jwenn yon videyo konsa. Li pa bon. E pou tou pou lòt moun k ap swiv ou, gen bagay ou pa oblije di. Èske w konprann? Sa pa pwoblèm si se ta, te mèt ke se ou menm ki se fòkè fanmi an, ou menm ki pale vèbal fanmi an, sa pa pwoblèm, men entènèt rete entènèt. Si se ti komik w ap fè, si se blag w ap fè, gen divès blag. Gen plizyè liy ke w kapab pran jis pou kapab mantenir ke, mantenir, kòman m ka di mo sa a, piblik ou an vi, yon fason ke ou pa oblije di betiz sa yo. Sa yo e betiz, sa yo se desepsyon pou la fami, gen bagay ou pa oblije di l, paske m pa konnen kòman fanmi an ye tou. Èske ou konprann? E se pa lamoral m ap fè non, se pa moral m ap preche non, men sa m wè a, li pa fè sans. E kwè m si w vle, ke gen anpil kòmantè ki fèt e yo konplètman montre ke moun yo vrèman enève, ou konprann, e moun yo enève nan sans sa a. An nou kenbe liy nan, an nou pa twò chèche views, oubyen si nou rive nan yon moman, si nou rive yon moman sou entènèt la ou pa jwenn anyen pou di, ou rive nan yon moman kote ke tout sa w eseye fè ou pa ka jwenn views, ou pa ka fè anyen, ou pa ka fè menm jan ou te kòmanse a, fè yon poze. Reflechi, oubyen kreye yon lòt estrateji. Men, sa yo a, an nou kenbe yo, sa yo pa twò imaj. Ou konprann? E si nou ta bezwen betiz, nou konnen si n ale sou XX, X, n ap jwenn betiz. Men, se yon ti platfòm pou moun distrè, an nou pa oblije degrade tèt nou konsa. Se pa moral m ap fè, nou tout se efò n ap fè, m pa pi bon ke lòt e konsa tou nan may mwen pa gen lòt ki pi bon pase m. Ou ka aprann de mwen, m ka aprann de ou, menm si nou pa gen menm bagay. E se Komabo, moun tout moun, nou pa gen pwoblèm ak moun. M toujou bay avi pa m. Mwen menm tou m pa twò bay enèji ki pozitif sou rezo yo. Men an nou eseye kenbe yon liy, respè familyal, respè pou kèk moun k ap swiv ou. Paske gen moun k ap swiv ou, ou pa konn sa. Gen moun ki apresye w, ou pa konn sa. E mwenn erè ke w fè, moun sa, ou pral wè ki kantite moun ki te apresye w, e pami moun sa yo ki te apresye w la, te gen moun ki enpòtan, gen moun ki te ka lonje w lamen, gen moun ki te ka kreye yon opòtinite pou ou te kapab chanje yon sitiyasyon kèlkonk. An nou kenbe liy nou kòm jèn, an nou pa di nenpòt bagay. Si w ap fè betiz, ou fè betiz. Pa bliye gen yon pakèt sit ke ou ka antre si ou chwazi fè betiz pou kapab jenere lajan. Men si w vle rete fè ti blag ou pou moun ri, fè l avèk limit e kontwole tèt ou. Se la fami nou Komabo. M bare vizaj la pou respè pou sitwayen an paske m apresye sitwayen an e anpil moun tou depi yo wè moun sa yo ka konnen l men mwen menm m bare vizaj lan pou respè pou sitwayen an.